Nan tan lontan, de timoun pa t janm konn renmen san ke se pa paran yo ki fè chwa a pou yo. Ou wè paran sa sot lakay li tout espre, l al kay lòt paran an, l al fè demann pou pitit gason l lan oswa pitit fi l la. Men nan tan kounya, tout timoun lib pou yo renmen ak moun yo vle, yo lib pou yo fè sa yo vle a vi yo. Nan ka sa, si You deside renmen avèk Wilby, w ap wè nan tout lari se love k ap tonbe. Yo tèlman damou, yo tankou de ti pijon. Love sou love, afè moun pa enterese yo, se love y ap bay. Tout moun ta renmen gen yon relasyon konsa, men se pa yon bagay ki osi fasil. Adou li menm ki se manman Siyou, nouvo metòd sa li menm pa pou li. Li di w se li menm ki granmoun lakay li, timoun pa gen dwa pou yo fè sa yo vle. Tout timoun sipoze mache anba lòd. Adou pa dakò relasyon an, pandan Siyou li menm stil damou Wilby. Ann swiv avè m kòman sa pral pase. Libre d'aimer, epizòd 1. Manmi, Papi. Ou fè m santi ke pa gen yon vrè vi ke bò kote w. E sensèman, m p ap ba w manti. Menm ke m ta fè tout tan m konsa, m p ap janm fatige. Papi, w ap toujou fè tout tan sa w avè m wi, paske manmi ap toujou la pou ou. Ou konn poukisa ke m ap di w mèsi? M ap di w mèsi dèske w annik antre nan vi m, chanje vi m konplètman. Ou menm tou bebe w chanje vi m. Fè m santi ke pa gen anyen ki pi enpòtan nan mond lan ke ou menm. E detanzantan, m anvi kole kò m ansanm ak kò w. Pou sant kò w pa sot sou kò m. M se pou sa manman papi toujou ap banm, ap flate m ansanm avèk de seri de bèl ti pawòl. Ou fè m santi m fanm lè konsa. Men non, m pa yon jènjan, m pa konn pale, m pa yon blòdè. Pou mwen tout sa w ap di yo, tout sa onèt. M wè w lakay ou papi, ou pa bezwen di m plis. Ou pa bezwen fè plis tou pou m wè ke w renmen m. Non, se lanmou ki rann mwen fè sa men. Men, sensèman, ou annik antre nan vi m, ou gate m konplètman. Ou avegle m de lòt fi ki deyò yo. Ou vle di m ou pa gen lòt fi, papi? Ou gentan pran tout plas la deja. Kòman fè m pral kwense w pou m met yon lòt moun? Ou konn sa k pi bèl ankò? M prè ke pou m pete je tout gason k ap gade w lè w pran lari. Flatè! Men, ou konnen ke m renmen w, m pa anvi pran prizon. M ap just mete w nan yon vitrin, m itilize w kòm yon moniman istorik. A chak fwa ke yon moun vle gade bèl bagay, pou yo vin gade w. Antouka. Ti fi lèd. Sa w rapid konsa? Ah, papi, woy, m pa renmen lè w fè m sa. Non, m pa renmen sa tou menm. Ou rapid. Mezanmi, timoun sa, e gwosè pòtre nèg sa sou li, mesye. Ti Siyou, wi, ki leve gwo sennjèlman bourik sa sou li, mesye. Y ap fè lanmou, y ap pwomès yo, e ap pwòm, e gwo boutèy bagay. Kòmsi lè gen gwo fèt, wi. Kot grenn pwòp la? Ou pa t antre avè l? Non. Pa lòt moun ki pou pran men ti chabot. Se ta tèlman visye, chak jou vin nan kò m anmède tande m wi. Pou swa pou m ba l kòb oubyen m ba l manje. Ankò, kòman mesye? Wè pa gen timoun ankò mesye. Wè peyi a pa gen timoun ankò. Kounya la, fò m ta jwenn echèl pou m desann la wi. Monte a fasil men desann nan. Desann nan pa. Gyèt! kote m mele. M pa wè la, m pa jwenn kay la. M pa jwenn kay la non. Non cheri, m pa ka nan bagay sa. Kisa bebe? Si pandan m chita la ansanm avè w la la. Ebyen cheri, se ou m te kite kanpe la. Epi ki pwoblèm? Pase sou sa bebe. M pa kwè w pral vin fache poutèt yon grenn pòm. Non, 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 m pa fache, kite m di w bagay, m pa fache. Tande sa m ap di w. Pafwa m ka kite w la epi misye pran vòlè la l ap pran tou. Si misye. Bebe, sa w gen nan tèt ou la? Ti chabon egare wi li ye. Defwa l vin kote m, swa pou m ba l kòb pou l ba l manje wi. Li pa jan de moun konsa. Epi poukisa w kite l fache a? Poutèt sa? Non, paske ou konnen m se yon nèg ki vrèman jalou, m menm jalou pi bal wap Li pa moun konsa. Se te se solèy ou nan moman fènwa. Se te pou l krab somèy ou. Oh, kisa mwen, Siyou, kisa m wè la? Kisa m te, oh, m pa konprann ou. Kisa manmi? Kisa m te di w avan yè? M pa di w pa trennen vagabon sa devan pòt lakay mwen? Kisa l genyen manmi? Kòman kisa l genyen an? M pa vle vagabon sa pou ou mwen menm. E pa jan de moun sa yo pou al ranmase nan lari a. Manmi m lib pou m fè sa m vle pou m renmen ansanm avèk moun. Bagay w ap di m nan se bagay ansyen tan. Ki bagay sa w ap di m la manmi? Kòman bagay ansyen tan? M ap pale w epi w ap ban m replik? M pa ba w Ou konn sa k pase? Si se sa w di, si w ap mache sou lòd mwen oubyen w pran pakèt ou, w ale ou kite bout kay mwen pou mwen. Poukisa tout bagay sa manmi? Paske mwen yon moun pa gen dwa renmen moun? Se gwo koze! Gade, gade lòbèy ki ta fèt nan kay mwen an. Gade, gade, gade vye grenn vè m yo. Si! Bonswa madanm. M p ap tande w, m p ap tande w, m p ap tande w. Ki bonswa sa? Nan ki bonswa m te ansanm avè w vagabon? Pa vin devan pòt lakay mwen ankò apati de jodi. Fè kou a la pa janm met pye w la. Pa janm met pye w la ankò. M pa gen pitit pou ou. Vin fè atansyon. Sa k genyen? Kisa k genyen? Santi m bouke avèk bagay sa. Pa vin fè tansyon monte m la tande. Ou gen lè panse w vin mete m deyò nan ti bout kay mwen an la. Ou konn sa k pase? Atansyon, atansyon e sèl sa m ka di w. Pwoblèm sa mwen m pa ka pran l, se kòmsi m ap pran pa m nan tout bagay sa. Wilby. Sa w gentan gen la? Kounya la Wilby, tout sa m fè pou m tounen ansanm avè w, ou pa vle? Ti kòmè, si w te konn sa m ap andire la, m pa t ap menm oze w pou di m bonjou lè w wè m nan w t ap annik pase tou dwat w ale. Ou gen rezon, wi paske, ey, e pa m tande ou gentan gen ranplase m ansanm avèk yon lòt fanm. Fè m konprann sa k ap pase a. Fè m konprann ou Wilby. Mete m alèz. Kisa k pase? Èske m te kite w? Enben, si w te bon, cheri doudou, e pa ranplase ou t ap ranplase m. Si m te bon. Ou t ap bò kote m, ou t ap chita la bò kote m. M t ap chita la bò kote w si m te bon. M te kite w? Èske m te janm te kite w? M pa t janm te kite w non. E mwen k pou deside pou lè pou m kite w wi baz. Ou genlè potko janm konn pati sa Wilby. Fè m konprann ou. Kounya la Wilby chita la tou dezole, fanm pran tèt Wilby. Manman, men, men, men manman m ap pale avè m. A vle di manman, ou bon m fon travay m pa fè l? M plis ke manman w, m plis ke manman w. Se kite w, genlè se kite w ap kite vakabon menm. Te m di w yon bagay ti kòmè. Mwen menm ansanm avè w, nou pa t ap janm ka gen yon relasyon pou nou rete. 1, pye w lejè. Pye w lejè pase yon chiko. M pral di w yon bagay. Sanwont. W ap kite m pale oubyen? M pa t janm ranmase pa paw non pou w ap vin di pye m lejè a, frekan. Ou wè Pòtoprens? Menm ke w pap viv nan Pòtoprens, fè yon 2 mwa pou w wè sa k rele Pòtoprens la. Pou sa w fè m, ou kouche avèk yon kouzen m, ou pa wont, kounye a la w vin oze w la pou w vin mande m tounen? M kouche ak kouzen w Wilby? Genlè nan rèv ou ye la toujou? Fè m konprann ou. Ou te bare m? Èske w te bare m? Fanm Pòtoprens pou ta Èske w te bare m Wilby? Wilby, wè bay bagay sa yo vag ok. Tou dayè tou m pat kite w. M te fon ti vire, m tounen nan plas mwen ankò. Bebe kite tout bagay sa yo non. Poukisa tout sa yo la? Tout sa m fè pou tounen avèm. Oh oh! Pa manyen m. Vi m se yon bòdèl kounya, ou vire ou tounen. Oh. Sa vle di w ap jwe lago nan vi m. Pa fè m sa tande Wilby. Bay bagay sa yo vag avè m. Kite m pran strès mwen tande ti kòmè. Retire kò sou mwen! M ap fout medite. Kote la m pa ka medite la tou? Non Wilby. Oh oh w ap moute sou mwen an. M ap medite. Ann ale. Sa gen menm. Kounya la, menm medite m pa ka fout medite an pè tou. An Wilby! Konsa w fè bagay yo Wilby? Konsa pou w ap imilye m? Ou wè pou fanm sa Wilby, ou ap imilye m nan, ou gen pou regrèt sa tande, e m ap fè fanm sa peye, peye sa l fè m nan tande. Ou pa bezwen kyete w, m ap rive sou ou.